Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Bon, aktyèlman, sa fè 2 fwa m soti deyò an, jis pou m te ka wè pou tèt mwen, selon kondisyon è lan y ap pale de li an, paske kòm nou tande nouvèl lan, ta sipoze gen dife forè, tou sa ki Kanada, yo te bay lòt are ankò ki afekte Lèzetazini, di kote nò, moun New York, New Jersey, tou sa, Maine, de twa, yeah, Delaware, de twa eta yo, men m te yon ti jan kiryez pou m te soti pou m wè pou tèt mwen. Alò mwen soti, sa m te panse, selon opinyon m, se pa premye fwa sa rive pou nou genyen dife wildfire jan rele yo an. Gen sezon pou sa, nou fè li, sa rive chak ane, e dèfwa menm, you know, menm Kanada, se menm eksperyans lan, men si m onèt a tèt mwen, m ka di sant sa, se pa sant dife forè li ye vre, si w mande m. Li gen dwa ladann tou wi, men se pa sèlman faktè an. Malgre gen rimè, sa se peut li gen dwa lòt bagay, men an reyalite, non. Pou mwen, se kòmsi fòmila oubyen enfòmasyon yo, yo pa adisyone. Yo pa adisyone ditou, ditou. Non, paske ou ka kòmsi, lè w pran sant lan, selon mwen menm, sant lan, li gon lòt sant. Se kòmsi ou ka pran gou. Non, non, non. Pou de vrè, se pa sa. Alò, selon mwen menm. Se jis ke enfòmasyon yo pa balanse. Antouka, mwen, kòm mwen di, nou nan tan de revelasyon, nou nan tan de verite, nou nan tan Aquarius, kote vwal la leve, tout manti ap devwale. Sa vle di ke menm lè y ap kache yon bagay, tout bagay, tout kaka chat pral deyò. Èske se vre, selon les rumeurs, ça se peut se yon bagay nikleyè ki eklate? Trè posib. Pa gen anyen ki enposib. Absoliman anyen pa enposib avèk moun sa yo. Men se jis ke, konprann tou nou nan tan ke n ap tande anpil bagay, nou pral wè anpil bagay, men se jis ke pa kite anyen ebranle nou, pa kite anyen fè nou pè, panike, tou sa, paske gen anpil bagay ki fè pati de ajanda moun yo pou yo ka fè sa yo vle fè yo, pou yo ka atenn objektif yo. Sa vle di ke gen anpil manipilasyon, gen anpil bagay ki ka parèt ke se des affaires ordinaires, men se pa vre, se pa reyalite an sa. Se poutèt sa m di nou li trè enpòtan pou nou pa chita kòmsi kite y ap di nou di nou, men pou nou chache pou tèt nou tou, pou linivè an ban nou sous d'information, sous de konesans. E pa menm sa, pa panse nou oblije yon jeni pou nou gen de konesans, paske gen de bagay, si ou sèlman bay tèt ou defi kesyone yo, linivè an ap fè pwovizyon pou jwenn repons oubyen pou ka konprann sa w bezwen konprann nan. Alò nou nan tan de, se pa nan tan pou nou kwè, men se nou nan tan pou nou konnen, pou nou konnen. Sa vle di ke chache enfòme tèt, chache fòme tèt nou, enfòme nou sou tout kalite aspè nan lavi an, tout bagay, paske tout bagay enpòtan pou nou konnen. Plis nou konnen, mye li bon pou nou. Alò, m te vle fè ti videyo an, jis pou m pataje avè nou. Nou ka wè, depi yè, like, syèl la, you know. Antouka, yon lè m te li yon dokiman ki te di konsa, gen yon moman done, nou p ap gen syèl ble ankò. Pa bliye, sa fè, gen anpil pwojè, yo gen anpil objektif, epi yo gen anpil bagay y ap fè pa rapò avèk atmosfè la k ap chanje, e sitou yo gen yon ajanda de klima, tou sa. Sa vle di ke gen anpil ti manipilasyon k ap fèt. Alò, panse a sa. Se sa m te vle pataje avè nou. On lòt fwa, onè, respè, paske se sa sèlman ke nou merite.